Benson rejwenn nou epi li fè nou konnen Kartèl Komisyon Enterimè Senmak lan lanse pwogram wikenn Senmak pwòp nan lide pou netwaye komin lan. Nan lide pou derakinen fatra nan vil Senmak, nouvo katèl enterimè a ki gen nan tèt li Myriam Fièvre tanmen yon pwogram ki pote non Wikenn Senmak pwòp. Selon pòtpawòl meri a, Didier Yachette, nouvo katèl lan pa genyen twòp mwayen, se bòn volonte yo genyen ki pèmèt yo rive kòmanse ak pwogram sa a. Pandan l mande ak popilasyon senmakwaz lan pou pote kole ak yo pou reyalize pwogram sa a. Nou pito koute Didier Yacinthe. Se deja enstale, se te yon pwomès ke yo te fè nan enstalasyon menm atravè diskou ke majistra a t ap fè e ke yo pral mete anpil aksan sou sèvis vwari. Lè nou di vwari, nou wè ladan li sekirite, disiplin, sikilasyon, asenisman. Ki gen tout aspè sa yo e gen anpil pwogram ki ap mete sou pye. Deja gen youn ki kòmanse, se Senmak Weekend Pwòp. Nou kòmanse avèk li, nou menm nou kòmanse avèk mwayen pa nou. Nou gen de rankont ki pral fèt pou nou enplike popilasyon an atravè komite katye yo, pou nou gade kòman nou menm ki se moun Senmak nou kapab kenbe komin nan pwòp. E li pa gon lè pou l fini. Se yon pwogram ki lanse, tout tan konsèy ki la a yo la e tout tan pwogram nan ap pote fwi, nou panse ke se yon pwogram k ap kontinye, paske jiskaprezan pandan 2 wikenn li fèt la, nou wè l pote fwi, m panse nou menm tou nou ka konstate ke jan lari a te konn gen pil fatra, pil kote, nou wè nou pa prèske wè yo, nou panse ke pwogram sa pote fwi e n ap gade kòman nou kapab kontinye avèk pwogram sa. E vwari li gen ladan l asenisman se yon aspè, sekirite se yon aspè, sikilasyon se yon aspè, sa vle di tout sa ki ka anklave sikilasyon an, tout nèt y ap travay sou yo, gen anpil avi ki gentan soti, nan jou k ap vini yo la a w ap jwenn yo, e w ap okouran de kisa konsèy la pran kòm desizyon pou pèmèt ke popilasyon an kapab vakye a okipasyon yo nan Senmak pwòp, nan de ri ki bokou mye ki pa anklave, sètadi pa gen kakas machin, pa gen machin pake tout kote, pa gen machann chita tribò e babò. N ap travay sou tout sa yo. Bon, on. N ap fè remake pwogram sa a ki batize Wikenn Pwòp ki sou 2 semèn depi lè kòmanse nan lide pou pote chanjman andedan popilasyon senmakwaz la. Balatibonit Senmak, se jou Gérald Benson, Radio Ginen d'Haïti. Kite.